li fè konba ansanm avè l, epi li di li pral tcheke konba devan. Epi imedyatman ke m rive, lè m gade m wè sè m nan atè, m al rele l, m di e toufe l toufe. M pa ka konn bagay sa. Ebyen, si m byen konprann, sè w la, li menm, li te gentan konn sa k pase a pase nou? Li, e pa konnen l konnen l. E pa konnen l konnen l. Ebyen, sè w la kapab akonpanye nou pou ankèt, pase si l gentan konn bagay yo plis ke nou, li kab akonpanye nou. Men, ban m di w tou. Ou ka fè nou jwenn sè w la? Donk kounya m gen 300 jou depi m ap chèche l m pa janm ka wè l. M pa konprann menm non. Si yo fin, si yo vann li pap tèlman mal. Sa ki la frè m? Sa pa pwoblèm pou m jwenn ou. Men pou le moman la tout bagay se mwen menm k ap jere yo. Sè m nan e fanm li ye, gen de bagay fanm pa ka jere yo mwen ki pou jere, mwen ki gason, mwen ki pou jere yo. Antouka bagay sa yo nan moman m pa ka fè anyen pou ou. Paske semèn sa m pa sou pòs. M la pou m al sou pòs lendi si Dye ve. E anfèt lendi si Dye ve w a pase nan komisarya a si gon bagay pou regle deplis n a regle l. Paske nan moman la m pa sou pòs. Ou wè m de men m de pye. Men kòmandan, m pa renmen fason w pale a ditou pa non. Sa k pase? Non m pa renmen l. Ou konn malad frè m. M sou pa yon bagay map mande eskize si m te wè sou ou. Vòlè lage nan Pòtoprens. Pa di sa frè m, sa k gen la? Nou anfòm wi. Fè m gade 5 goud sou nou m ka achte yon dola pou m bwè pandan m ap pull up sou wout la silvouplè. Ah pa gen! Pa gen, m pa sèvi a lajan mwen, m kominis m ye. Sa w konnen m e an pwovens m soti la, andeyò m soti la e men m te konn, m te abite nan zòn nan deja. Kounye a men, kote m te rete a men m bliye kote m te rete a frè m. M pa konnen men si w te ka esplike m, m ap mande w pou moun nan, m pa konn si w konn moun nan vrèman, m te ka, ou te ka mennen m kay moun nan frè m. Esplike yo di w m ye? Pa di sa non ekip mwen. E pa moun tankou m bay enfòmasyon paske lè fin di w enfòmasyon m pa gratis. Andeyò m soti frè m. Wè wè bò isi a la e mwen k meri zòn nan tout sa pou m fè fò w peye m. Move lavi k ap bat mwen andeyò m soti. Epi egzakteman ou fèk vini fò w peye meri. Fò w peye meri fò w peye meri. Lè fin ou pa menm sou non moun egal menm. Ou pa menm sou non moun dwat menm. Antouka m di Ashley mwen bezwen l nenpòt lè ou wè l ta vin la di l m bezwen l pase m bezwen l pou m fè yon pale avè l ann ale. Ebyen ok, m ap di l sa pou ou. Ale Ashley sa ap ban pwoblèm men lè paran l andeyò la konnen. Ebyen e pa sa, ou pa bezwen met sa nan tèt ou, ou pa bezwen enkyete w, ou pa Mwen menm, se lè w gen pwoblèm pou w wè kiyès k ap ak kiyès ki pa ap. Mwen tout moun k ap renmen m pandan m gen pwoblèm nan. Ou pa bezwen met sa nan tèt ou, ou pa bezwen panse sa. Anben m kontan ou wè w wi sè m. Mwen menm tou. N a kwaze. N a kwaze yon lòt fwa. Ok cheri. Kounya la, m ka pran moun, pran figi moun pou sa m pa konnen an. E sè m ki mouri an, m sansib pou li. Ou di yo toufe yo toufe l, men daprè sa sè m nan di e pa sa l ke l ye. Kòman w ka imajine w bagay sa? Eben, se sè w la k jij depè ki t al fè konsta? Li pa jij depè, se vre, men li te fèk sot pale ansanm avè l. Ebyen, mwen menm se rapò jij depè a ki te ba nou ke sè w la se toufe l toufe l. Toufe l toufe l? Anfèt, antouka, zanmi, m pa sou pòs la kounye a. Demen si Dye ve, demen lendi, w a pase nan komisarya. Ou pa sou pòs? Pase mwen an konje la, m pa sou pòs la. Ou pa sou pòs, anben pa gen pwoblèm. M pa sou pòs. Avan m ap pale ansanm avè w, ou tou prè a kouri. M pa sou travay. Men jan sa ye la, pase konsa ye. Kòmando, y ap pale avè w, ou la pou pwoteje sèvi, y ap pale avè w, w ap kouri. Pa gen pwoblèm. Anben oke. Vòlè tout kote, vin pouri zòn nan bay moun la, vin pouri zòn nan bay moun la. E tè m t ap travay andeyo men m te gon kouzin mwen nan zòn nan la menm. Kounya la menm m te ret bò isi an deja m te piti, ou konprann? M te piti bagay. Kounya m tounen nan zòn nan m bliye kay la frè. Esplike fò li, silteple frè m. Esplike fò li. Ou menm ki t ap travay tè a? Wi menn. Ou t ap fouye moun. A moun ou t ap fouye. A moun ou t ap fouye. Yon demwazèl ki rele Sisi. Li fèk marye tou dènyèman la, men m pa t gen chans al nan maryaj li an. Paske m pa t gen kòb pou m te soti andeyò pou m te al nan maryaj li an. Ou konprann? M panse ou ka esplike m kote l rete. Pa yon timoun zòn nan, m te ka yon timoun zòn nan. Mwen, nan maryaj la, m te wè yon moun ki te sanble avè w. M te wè yon moun ki te sanble avè w. M te wè yon moun ki te sanble avè w. E tan m t ap travay andeyò, frè m pa t nan maryaj la non. Tou dènyèman la, maryaj la sot marye la, e frè m. Gen son gen kot nan zè isi, son ti dam wouj. Li pa gwo non, li pa sexy, li pa gwo. Esplike fò kote l rete non. Di yon bagay. M panse depi ou montre m kote l rete tou, lè m rive. Epi ban m chans pou m pale non. Epi ban m chans pou m pale non. Ban m chans pou m pale non. Ou wè la mwen menm, si w bezwen kòb m ap peye w pou w di m kot Sisi rete. Ah bon, a men yo peye m non. Ban m kòb la non. Oh, ou pa fè kredi ou menm nan biznis ou, ou pa fè kredi? Oh, a m ap fè yon ti kredi nan men w gentan, oh. Ou pa rekonèt Sisi frè m? M rekonèt li, m pa konn kote l rete. Chak lè l sòti, li ka di m l ap vini. Ou pa konn si l agoch, si l adwat. E menm lè l ta mouri, ou pa konn si l mò, si l pa mò. Paske l pa konn sa telefòn, tout bagay li anndan. Bon, ti konsa, kisa m fè a ti konsa? Pa konprann ti konsa ditou ditou non. Kounya la l pran plas Daline nan, Daline pa la l pran plas Daline nan. Men lè l vin la l ap jwenn avè m. Wi m fè yon deplase wi. Lè l fini la di m konsa li te la. Se deyò a l te ye, m ap antre, m ap tann lè l vini. Cheri, jodi a m wè Ashley nan lakou a. M mèt salye l men m pa pale avè l. M wè jodi a l te vini, l fè yon bon jou la. Li fè yon pil tan devan pòt la jodi a. M wè l byen sonm, m pa konn sa l gen. M pa konnen, m pa konnen, m wè l, m salye l, m mande kòman l ye, m pa gen, m pa ko di l anyen. Tande? Bon, n ap swiv pou nou wè. M'en kote l rete. Vòlè l la vòlè tout lajan m la l marye m bezwen kòb yo. M bezwen kòb yo mwen. Bon, ou rekonèt Sisi kanmenm? Wi m rekonèt li, mari l la m ap chèche vòlè l la. Vòlè l la m bezwen. A men devan frè, w ap montre kote, w ap montre kote Sisi rete la, devan. Bon, bon, m di w m pa konnen. A bon, si m di w m pa konnen, oh, oh. Te wè m te pale ak yon moun depi. Ey, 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 tanpri mwen wi. Tanpri mwen, tanpri, tanpri, tanpri. Bon, m pa konnen, m pa konnen non mwen, m pa konnen. Talè w pral konnen la. M mande w kay Sisi yon moun depi w ap bullshit nan figi m la. Devan frè. Tenten, e pa m pran. Talè w pral pran. Ou poko janm pran la non. Wè depi w pa montre m kay Sisi la, sou plas w ap tou fè tèt ou la. Ayy, Jezi 1, Jezi 2, Jezi 3. A di m la! O mon Dye, mwen wè m vin nan moun depi ansanm avè w. Ou frajil nan eta sa? Frajil. Ou wè l make sou mwen? Ou wè ki ma, ou wè ki ma mayo se mete? Ya Jezi, men tenten m pran. Degaje frè, devan, devan. M pran, devan Sen Nikola, fout leve tete goch mwen anlè. Belo mete m nan tete la. Belo mete m nan tout bagay sa yo. Kiyès ki Belo a? M panse w te konn kiyès ki Belo a. Vye malandren mari a Sisi ki vòlè kòb mwen. Li menm, li fè m ap mache nan tout lari Pòtoprens. E pa de kòb mwen non l vòlè. Tout, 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 tout sa m gen nèt, tout travay m fè l vòlè tout l al marye wi. Ay bay konsèy nou frè, wè la m mande, wè la, m pa mande w pou chante ban mwen, m pa mande w pou lapriyè ban mwen. W ap devwa montre m kay Sisi, byen rapid. Mache, m ap poze l. Eyy! Madanm, wi, men bon, ah! M kontan wè w ap fè stil. Mwen menm m pa kontan wè w non mwen menm. Julie. Kounya e konsa moun gen zanmi? Ah bebe! Julie nou pa fache cheri. Konnen sèl ou m genyen kòm zanmi. Si w wè m pa vini wè w, sèke m pa t la. Mwen menm ou gen. Ou konnen m te nan lune de miel la m vini. M pa t janm vini bebe. E yè m esi vini. Wè yè m vini jodi a m chache w, sa w gen la? Kounya depi moun gen mari kounya yo pa ret sou moun. Yo pa zanmi moun ankò. Pa di sa love, m pa renmen lè w ap fè m sa. Ou pa konnen e baz mwen ye big kolòn pou ye? Ou te baz mwen, ou pa baz mwen ankò. Kèt mesye. Pa de chache map chache nèg yo la non m pa ka jwenn nèg yo non mesye. M pa wè sa m pral fè la non. Fò m jwenn nèg yo bon kounya la sa m pral di patwòn nan la. Pa dat li banm misyon an non. Nèg yo ap jwe a misyon an. Kounya patwòn nan ap met nan tèt li mwen k pa ka fè l. Kounya m met nan tèt mwen l pral mande m kòb la oswa m bay vag. Kèt mesye, konn sa k ap pase konsa non, sa k ap pase konsa non. Bon poukisa m t annafè a stil de nèg sa? So, m al pran nèg yo pou nèg ki ka ban m misyon, nèg yo ap jwe a misyon. E nèg yo ap fè m konnen ke zòn nan yo dirije. Talè, talè bèl papa. M ap tou fè tèt ou la touswit. Talè, talè, talè vye frè m nan. Vye frè m nan wè, men sa n ap fè. Pa ou bwè twòp kafe. Sa vle di ou moute, kolè w moute twò wo. Ou konprann? Ou t achte kafe ban mwen? Non, eskize m, e pa sa m t ap di. Men sa n ap fè, oke. M ap degaje m nan aprèmidi a, m jwenn kay Sisi epi demen vin la, vin pran kot kay Sisi. Mwen menm, moutre m kote w rete, fò w ban m nimewo. Mwen m nan tout lari a la, m nan tout lari a nèt. Moutre m kote w rete, moutre m kote w La m rete, la m ap, la menm lè a. A menm lè a, la w ap jwenn mwen, la w ap jwenn mwen, a menm lè a. M te ka tou fè foto la, wè ban m tou bagay, wè la, m ap fè m ye, wè la m tou fè foto depi sou, m tou fè foto. Depi m kwaze avè w, m anlo kay Sisi ou pa ban mwen l, m ap tou fè tèt ou, met sa nan tèt ou tande, m ap tou fè tèt ou. Mwen menm bay ti chapo fè grimas fè tout moun. Manman frenk! Yo bay kòb si w fè. M pa gen anyen non. A mezanmi sa kraze? Oh, e ou kraze? Non bebe, li pa kraze. Depi jou maryaj mwen bebe, mari m nan fòm li sòti ansanm avè m. Nou pa janm antre. E yè m resi antre. Wè m antre lakay la la m jwenn Alawè manke mouri avèk yon grangou baz. Alawè di m se moun nan mande l pa janm wè sa ki bay pou moun la. Sa vle di wè yè m antre epi jodi a m chache yo baz. Ou pa t kite lajan pou yo? Li di m bot pran kòb la sove depi jou maryaj la. Kidonk kòb la te twò piti. Si kòb la twò piti, ou gen dwa pa, ou gen dwa, lèfini tou, lè w gen de moun nan yon kay, ou dwa separe kòb la. Ou gen dwa gen youn ki gen dwa pran pi gwo, lòt la pran pi piti. Ou dwa ba yo kòb la anvan w te pati. Kòm mari a te mare w pran, ou ta fè. Jan je Maude kale lè konsa Maude pa menm bay Alaway menm 5 dola menm. Konnen m la wi. Antouka maryaj la byen fè w byen. Mwen menm avè w kiyès ki ap byen fè l? Wa gen. Sa di mwen si wa gen. Telefòn nan men w bagay ou pa gen. Telefòn nan men w. Ki bagay telefòn sa? Ou pap travay? E meri zòn nan m ye a di moun, moun ki bezwen jete fatra rele vin jete fatra pou yo sa fè w ban m vye telefòn sa wi. A men chèf zòn nan pran l. Si w meri zòn chèf zòn nan pran l. Depi m kwaze avè w, ou pa montre m kot Sisi rete, m ap fè tèt ou. Ay Letènèl! Ay! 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 Wi! Kòb moun li vòlè. E pa sèl kou m li kase. Kou malandren an Belo kase l al marye avèk vye santi pise sa. Men kounya la, si m pa gen pawòl la, misye bat mwen. E pa bat li di l t ap fizye m menm wi. Ah baz, ou konnen m marye love, m pa renmen sa avè w. E pa baz mwen, e pa zanmi mwen depi lontan. Ou konnen ou gad jan w pran anba maryaj ou, mwen menm m rete m ap fin chèch, w a di e chen, w a di e chen k pa gen mèt, ou menm gade se ouvè w ap ouvè, ou kite m dèyè wi, w ale. Li fèk marye, depi w fèk marye konsa bagay la ye lò. Talè w pral tande zo pwason. Zo pwason. Zo pwason. Ou marye, depi w fèk marye konsa. Ou nan la ou pap gen okenn. Ou pa wè jan kè l kontan, talè lè l wè l vin fè ti figi l miniskil devan nou l ap Lè lajan fini, kounya lajan, e lajan k ap boule. Pou lajan fini la, travay ou menm nan pou w pèdi travay li. Wè m wè jan m anbwase w pou m ap feste tou. Oh non. Imajine w 3 mwa ou pa rele, ou pa voye repons, ou pa anyen. Ou fè 3 mwa menm parèt ou pa parèt. Mwen di sa deja, m konnen m antò bebe. Men m mande w eskize pa fòt mwen. E nèg la ki pranm menn li sòti ansanm avèm li pa janm antre menm frèm menn menm frèm sa vle di. E nèg yo moutre m ke yo pa yon mèt nan zòn nan. Yo pa yon mèt pou fè m te pran afè m te fè l pou kò m. Kèt! Patwòn nan rele m. Alo patwòn. Patwòn. Wi, m Patwòn, ou mèt rete, okontrè la, se nèg yo m ap chèche la, m poko ka gen kontwòl nèg yo. E lari m pral pran la, m ap met kò m deyò la, pou m fè tout sa k depan de mwen la, pou m ka jwenn nèg yo la. E paske misyon an deyò vrèman, vrèman vre. So, ou mèt ban m yon ti tan epi m ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm. Pa bay tèt mwen pwoblèm ankò paske nèg pami yo gentan gen kontwòl. E fò pita ou rele m pou m di sa k pase. Bon, m panse sa ap pran, bon, m panse sa. Kèt! Patwòn nan koupe apèl la wi mesye.